Nouvèl Pam TV. Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa vle bay. M ap salye chak grenn moun k ap swiv nou sou chanèl Nouvèl Pam TV. Se avèk anpil kè kontan Mesye Ferdinand Johnny Ferdinand retounen nan radyo stasyon Karayib. Anpil moun pa t janm tande li, pa t janm pran nouvèl li aprè repòtaj ke Bob C te kanpe a. Men apre tan sa, jodi a, li deside retounen ankò avèk yon bèl repòtaj sou prizon Kwadèboukè a. Nou pral swiv avèk nou avèk atansyon repòtaj sa. Pandan n ap gade videyo a, abòne avèk chanèl la, like li, epi pataje l, kite yon ti kòmantè pou nou. Ann swiv ansanm avèk nou. 5 fevriye 2021, gwo briganday, eskonbrit pete nan prizon sivil Kwadèboukè a. Plis pase 400 prizonye met van nan vwèl yo, pami yo chèf gang Arnel Joseph ki ta pral bwè dlo dan li nan demen nan zòn Lestè. San konte yon kantite moun ki mouri, ladan yo direktè prizon an, enspektè divizyonè Paul Hector Joseph. Anviwon 2 semèn aprè, Fondasyon Je Klere limen pwojektè l non sèlman sou prizon an, men tou sou yon ansanm evènman ki pwodui anvan, pandan ak aprè evazyon men nan bouch plen nan kè sa a. An lagan, FJKL raple prizon sivil Kwadèboukè a yo te inogire 28 oktòb 2012 la, peyi Kanada te konstwi epi ekipe li pou akeyi 768 prizonye sou yon espas 1179,13 mèt kare, avèk 7 gwo pòs kontwòl, pami yo 6 miradò. Se yon prizon ki te dwe resevwa sèlman moun ki kondane pou plis pase 5 lane. Malerezman, lasosyete nou pa mande m kont, gen plis pase 2 fwa chif sa anndan an. San konte yon kantite prizonye ki pa janm pase devan jij natirèl yo, ki pa konn pou konbyen tan yo la. Fondasyon Je Klere soulinye se pa premye fwa prizonye ap lage cha nan prizon sivil Kwadèboukè a. Sa rive nenpòt 4 fwa deja prizonye kite prizon an, san konte 2 tantativ evazyon. 28 oktòb 2019, yon dizèn prizonye tante twonpe vijilans gad yo, men kou a echwe. 23 jiyè 2020, gen yon soulèvman anndan prizon an konsènan ansyen chèf gang Arnel Joseph ki te mande administrasyon prizon an rewè tanpri souple tretman y ap ba li anndan an. Daprè FJKL, ansyen chèf gang Vilaj de Dye a te mande responsab yo nan prizon an pou se li menm sèl ki nan selil li a. Fòk li gen dwa ak telefòn li san pwoblèm. Fòk zanmi l ak fanmi l ka vin wè l, bay ti blag avèk li, lit lit. Òganizasyon dwa moun lan rapòte mouche Arnel Joseph te rive genyen batay sa. Menm si yo ta pral magre tout bagay, mete yon chenn nan pye li. Daprè rapò analiz Fondasyon Je Klere a, 3 semèn anvan evenman 25 yo, swa nan dat 2 fevriye, 10 è 37 nan aswè, yon ekip ki gen 4 polisye ki abiye ak inifòm BOID epi djakèt DCPJ abò yon pikòp te parèt nan rantre prensipal prizon an. O wi, yo vin fè yon ankèt. Malerezman, chèf pòs la te di yo pa gen bagay konsa, y a retounen demen si yo vle. Si mesye yo tounen, konn se jodi a, pandan n ap pale la a. Mande direktè DCPJ a, li di l pa konn bagay konsa. Li pa t janm voye okenn moun nan prizon an. FJKL rapouswiv pou di, daprè temwayaj chèf pòs jou evenman yo, polisye Wilkston Regnus, dimanch 21 fevriye 2021, swa 4 jou anvan evazyon an, gen yon prizonye ki te remèt li yon ti papye ekri. Ladan l ou te ka li, Bay responsab la sa pou mwen. Nèg yo gen entansyon kraze prizon an. Selon FJKL, polisye a di l te remèt nòt la bay responsab prizon an ki pa t janm pran okenn dispozisyon patikilye pou pwoteje espas la. Rimè yo te deja ap kouri, FJKL k ap pale toujou, sou posibilite pou prizon an kase anvan menm dat 7 fevriye a. Kidonk, fòk je responsab prizon yo ta chèch anpil pou yo ta konsidere sa k pase a tankou yon sipriz. Toujou daprè dokiman Fondasyon Je Klere a, radyo kominikasyon prizon an te tonbe an pàn 2 semèn anvan evenman yo. Se aprè evazyon an y ap rann yo kont se te yon zak sabotaj. Jou 25 fevriye a, si n kwè FJKL, chèf pòs la te gen sou responsabilite l 1535 prizonye, pami yo 474 kondane. Te gen sèlman 6 grenn polisye anndan prizon an pou te asire siveyans 1535 prizonye sa yo ak yon sipèvizè jeneral nan moman prizonye yo t ap pran lèz kò yo sou lakou a. Te gen 6 lòt polisye ki pa t mete pwent pye yo nan prizon an jou sa a san yo pa motive absans yo. FJKL fè konnen se yon pratik, yon abitid ajan Direksyon Administrasyon Penitansyè yo pran pou vin travay lè lide yo di yo san okenn motivasyon. FJKL ale pi lwen pou fè konnen se 4 pòs kontwòl osinon miradò ki te gen ajan. Gen 2 ki se Miradò 1 ak Miradò 2 ki pa t gen okenn ajan jou sa a. Jedi 25 fevriye nan maten, n ap site FJKL, yon kamyon konpayi Sanko rantre nan prizon an pou vin fè travay kiraj kòm dabitid nan moman prizonye yo t ap rekreye yo. Tout bagay kòmanse lè yon gwoup prizonye deside pran ak fòs kle yo nan men chèf operasyon yo, Saintilmé Jean René, epi louvri tout selil ki te fèmen yo. Majorite prizonye yo vin sou lakou a ap yaya kò yo. Epi sa w tande a soulèvman jeneral. Sèten prizonye pran kamyon Sanko a pou al defonse baryè yo. Yo pase san difikilte 2 baryè. Lè yo pral rive sou baryè k louvri sou lari a, kamyon an tonbe nan yon twou ego. Aprè yo fin travèse twazyèm baryè a ak fasilite, prizonye yo jwenn yon echèl, yo monte nan Miradò 2 a, yo kite prizon an san yo pa jwenn yon grenn ajan ak zam ki mande yo sa yo pot pou vann. FJKL fè konnen tou, polisye Honoré Frantzy ki te nan rantre prensipal prizon an, kote machin pase a, li te gen yon M4 nan men l. San okenn rezistans, san bri, san kont, li remèt prizonye yo zam lan. Ti Rat ensi koni pran zam lan pot bay ton Anèl. Anèl itilize zam lan pou kase chenn lan nan pye l. Anèl itilize menm zam sa tou pou touye yon prizonye ak yon bal nan tèt kòmkwa li te gen yon pwoblèm ak li. Sa n tande a, si n fè rapò FJKL la konfyans, prizonye yo anvayi yonn aprè lòt grèf prizon an, biwo chèf pòs la ak depo zam lan. Sa yo bliye yo pa pran. Yo tire nan tout direksyon. 2 prizonye pran bal epi mouri. Anketè FJKL yo rapòte yo te remake anpil enpak bal nan mi ak biwo yo nan prizon an. Tout machin ki te pakin nan rantre prizon an chaje ak twou bal. Plis pase 40 enpak bal sou sèl grenn machin direktè prizon an. Yon bon kantite prizonye kite prizon an, genyen ki pase nan Miradò 2 a, gen lòt menm ki pase nan baryè prensipal la menm, tankou se anndan lakay yo yo t ap soti. Fondasyon Je Klere kontinye pou di li difisil pou yon moun fè yon bilan definitif sou evenman sa yo nan prizon sivil Kwadèboukè a. FJKL eksplike jouska 8 mas ki sot pase la a, pa gen okenn apèl nimerik ki fèt nan prizon an. Responsab dap yo deplase achiv yo, yo pa janm pote yo tounen. Toutfwa, FJKL fè konnen, selon sa l dispoze kòm done, gen 4 moun ki mouri anndan prizon an, 16 lòt nan rantre prizon an, 3 nan ri Janjak Desalin, 3 nan ri Sen Dominik, sa ki fè 26. San konte Arnel Joseph ki ta pral mouri nan zòn Latibonit nan echanj kout zam ak lapolis. Kidonk 27 moun mouri antou, 10 blese, anviwon 445 evade. Epi fòs lòd yo ta reprann sèlman 59 prizonye. Menm jan tou, FJKL di li difisil nan moman an pou ta evalye kantite materyèl prizon an pèdi. Sepandan, òganizasyon an drese yon lis materyèl yo jwenn sou do prizon an, pami yo 5 zam kalib 9 milimèt, plizyè telefòn, bwat katouch, 10 kouto, 3 twouso kle, elatriye. Nan analiz li, Fondasyon Je Klere di li wè nan sa k pase a yon neglijans koupab bò kote ajan yo, responsab dap yo ak Leta ayisyen nan jan yo jere prizon an. Pou FJKL, gen moun anndan prizon an ki konplis nan evazyon prizonye yo epi fòs lòd yo itilize yon fòs depase nan entèvansyon yo. Dabò, FJKL fè konnen trètman yo bay prizonye yo pa gen anyen pou wè ak moun oubyen ak respè dwa epi diyite moun. Leta ba yo yon plat manje chak 24è. Ki manje ankò souple? Yon asyèt diri osinon may moulen blanch, san pwa, san sòs. Jeneratris pa ka fonksyone akòz pwoblèm gaz. Prizon an souvan nan fè nwa. Menm ti gout dlo prizonye yo pa genyen pou bwè. Anpil prizonye di yo soupsone otorite yo nan prizon an k ap fè wout kwochi ak manje epi gaz yo. Gen manje prizon an ki ta ap vann deyò, san konte fenomèn detansyon prevantiv pwolonje a, prizonye k pa janm pase devan yon jij. Sa yo ki toujou alabaz, daprè FJKL, tansyon k abitye genyen nan prizon. prizon yo. Zafè absanteyis la se yon lòt pwoblèm ankò. Gen yon seri ajan ki pa janm met pwent pye yo nan prizon an. Gen sa k vwayaje, genyen k vini lè yo vle. Sou 80 ajan k ta dwe ap bay sèvis nan prizon Kwadèboukè a, apèn si gen yon 60 ki aktif, ki travay pa relèv. Selon FJKL, pou kantite prizonye k gen nan prizon sa a, te dwe genyen 385 ajan pou sekirize l. FJKL pèsiste kwè evènman 25 fevriye yo se tou rezilta konplisite ajan yo ak otorite penitansyè yo. Pou l apiye sa l di a, FJKL soulinye gen anpil bagay ki entèdi yo jwenn anndan prizon an, tankou zam, telefòn, dwòg, pou n site sa yo sèlman. Prizonye yo itilize telefòn yo jan yo vle, lè lide yo di yo. Gen moun deyò ki te gentan sou kou, ki te vin tann kèk prizonye deyò prizon an jou 25 lan menm. Pa gen baryè k kraze ni andomaje. Yo louvri ak fasilite epi pa t gen menm dispozitif sekirite yo jan sa abitye ye. Fondasyon Je Klere fini pou mande komisè gouvènman an bò kote tribinal premye enstans Kwadèboukè a mete aksyon piblik an mouvman kont otè ak konplis evazyon espektakilè sa a pou limyè rive fèt yon fwa pou tout sou dosye a. FJKL mande pou ULCC louvri yon ankèt prese prese sou yon seri zak kòripsyon ki antoure jesyon sistèm penitansye a nan peyi a. Ajan ak responsab prizon k ap fin rich nan move kondisyon, nan vann telefòn, dwòg ak lòt bagay ki entèdi anndan prizon an. San konte manje prizonye yo ak gaz pou jeneratris yo ki ta nan fè wout kwochi. Fondasyon Je Klere fini nèt pou l mande Ministè Jistis ak Sekirite Piblik aji sou kesyon detansyon prevantiv pwolonje a, mete sou pye pwogram reyensèsyon sosyal epi respekte dwa prizonye yo pou yo pase devan jij yo nan lè yo dwe pase a.